Zanmi m, m pa mande w pou like, men m mande w pataje l. M mande w pataje l, fè l rive kote l dwe rive a. Si tout bon vre ou renmen Ayiti, si tout bon vre sa k ap pase sou linò a touche w. M vle pale a Leta. Mouche Leta, mwen salye w. M pa vin derespekte w, m vin fè yon ti pale avè w. Mouche Leta, tanpri, gen kèk kesyon m ta renmen jwenn repons yo. Mouche Leta, ou ka di m kot maryaj pèp ak lapolis la? Ou ka di m tou pou ki rezon operasyon ki t ap mennen antre Bèlè ak Ba Dèlma yo kanpe? Chak fwa bandi yo pran yon espas, lapolis di li rekipere yon espas nan Solino. Enben, mesye, se pou nou gang yo ap travay? Di m non, èske teritwa ki pèdi yo pa fè pati de Repiblik Ayiti a? Moun sa yo pa Ayisyen? Èske se yon fason w ap fè pou nou tout fin mouri? Èske w ka di m tou, poukisa depi 19 mwa moun Solino ap goumen avè bandi sa yo, yo pa t janm rive pran teritwa a? Ou parèt, ou mande ba w tèt operasyon an, popilasyon an bat bravo, epi nan 10 jou, boom! Gang Viv Ansanm yo kraze, piye, boule, vyole, fini ak Solino. Ha, non. Ou ka di m pou ki rezon FADH te abandone operasyon Solino a? An, sa pa di w anyen. Sa pa di w anyen. Lè yo ap asasinen nou, lè y ap touye nou, lè y ap boule kay nou, lè y ap boule lekòl nou, y ap boule legliz nou, y ap boule tèren nou, sa pa di w anyen. Menm lopital pa epanye. Sa pa di w anyen. Y ap boule fanm ansent tou vivan. Sa pa di w anyen. Y ap ouvè vant moun, mete trip moun deyò. Sa pa di w anyen. Mouche Leta, reponn, reponn. Sa pa di w anyen tou, 2 gang a sapat sa yo ap touye polisye nou yo. Ah, mesye, zafè pèp sanble pa zafè otorite. Lekòl, legliz, tèren, tout pase anba flanm dife. Sa pa di w anyen toujou. Mesye Leta, reponn, reponn. M pa vin derespekte w, men w ka reponn sa. Leta, antouka, moun Solino lage 2 bra balanse yo nan lari. Y ap dòmi a la bèl etwal, avèk timoun anba bra yo. Yo poukont yo. Chèf Leta, pran nòt, yo di si ou pa nan Viv Ansanm, y ap boule w an sann. Se sa y ap fè la. Ou dakò? Ebyen, si se pou sa, Solino pa nan Viv Ansanm. Se kanpe goumen, menm sou sann nan n ap goumen avè yo. M ta renmen mande responsab lapolis yo, silvouplè, sispann bay manti. Pa gen oken espas ki rekipere anndan Solino vre. Nou pa t plante gang, nou p ap viv avèk gang, nou p ap janm viv ansanm avèk yo. Mesye Leta, m ap tann repons ou.